kaka, mesye. Kòmanse fè m vin tann li la menm. Li pa janm vini non menm. Sèl nan mache fanm nan vle kwaze avè w menm. M pa konn se yon moun ki gen pwoblèm. Ki gen pwoblèm ansanm avèk lari menm, ki pa vle moun wè l wi menm. Chè. Kwè manzè ta ban m poto sa la vre mesye. Kite m sere li. E kaka fèt chat sou mwen. Oh. Sa te gen prese konsa mesye. Kote w ap ale w ap kouri konsa? Kote w ap ale w ap kouri konsa? Men, fè m frape, papa. Bon, ki kote w ap prale w ap leve kouri konsa menm? W pa konn se yon nèg ki gen pwoblèm wi menm. E o, sa w ap fè nan la? O, sa w konnen menn. M di w anyen menn. Pandan w wè m fè w sote la. Bon, ok. Sa w genyen ki fè w t ap leve kouri konsa menm? Monchè, bwason m ap jere la, papa. Pwoblèm an m gen la. Pwoblèm? Ki pwoblèm ou gen menm? Monchè, ou pa ka jere pwoblèm nan, papa. Bon, depi lontan se mwen ki konn jere w. Kounye a m pa ka jere w ankò. M pa bon. Nou Ayisyen se konsa nou ye. Ou pa ka jèn gason menn. Jan w konn Ayiti menn souzestime moun pou cheve menn. Epi w poze w nan raje sa w fè moun sote menn. Ou pa konn kiyès m ye menn? Non monchè m konn kiyès ou ye men e mwen k zanmi w menn lòt moun yo pa zanmi w menn yo pa konn kiyès ou ye non papa. Patizan zafè moun k ap pale patizan bagay m konn tèt mwen m konn kiyès mwen ye bòs. Epi tou nèg pou Kilè ye la menm? E pa cheve, se pa rad ki moun. E nan 11 è pou midi la e menn. Sa w ap fè nan raje sa yo? Yo, sa w konnen menn. Kite m di w menn. Ou wè demwazèl m te fenk rankontre m te konn ap pale w de li a. Bò ti ba a k anlè a lè n. Byen tonbe. Yo, m gen randevou ansanm avèk manzè menn. Ki kote w konnen li ban m randevou? M pa konn premye sa fè m vin la 2 fwa menn. La manzè di m l ap tann mwen. Li pa vle moun kay konnen menn. Papa, konn gen moun ki gen bon figi baz. Ou ga sa kon zannimo renmen non nèg. Zannimo k renmen pran randevou nan raje, zannimo baz. Ou konnen gen fanm menn, se de moman fanm sa yo renmen, yo renmen, pa egzanp si yo gen randevou ansanm avèk yon nèg pou y al kote. Se swa lannwit, oubyen yon kote ki rekile pou moun pa kwaze ansanm avè yo menn. Ou konnen, nan pa yon moun ki dwat menn. Moun ki gen plizyè nèg bay sa. E lè, e pa sou do yo moute? Hein? Tankou. M di w moun nan se pa yon zannimo li ye menn. Tande sa m ap di w la. Ok. Yo! Pale non. M te bliye di w sa menn. Sa w konnen k rive m yè swa la menn. Di m yon bon koze paske ou gentan sot ban m youn la. Sa m on ti jan kwè. Di m yon bon pawòl. Ban m tchwe fomi sa pou ou. Ou ka panse se pa bon koze m ap di w la. Epi non nich fomi fanm nan ban m randevou. Genlè se fomi li te vle manje m menm. Yo, sa w konnen menm? Yè swa patizan, ou konnen se 8 mè, 9 è pou m fè manje. Ou sonje demwazèl èks mwen, sa ki k ap viv nan menm kay la, ki vin anfème nan kay la menm? Ti dam ki gen gwo. Gwo bouda. Yè swa, ou grangou baz, ou pase ray la sou li. Yè swa menm, m achte 2 koulit. On gwòs lwil. Ou bouyi 2 gode diri ou pa rele m. Monchè, 8 è 9 è te ye menn, 2 gode diri blan koton menn, sa w ta pral fè avè l menn. Bon nan se yon nèg ki sou moun li ye, depi manje a pa gen vyann ou p ap manje menn. Ou ta pral ansanm avè w menn. 2 gode diri a pa menm sifi pou mwen menm menn. Yo, kounye a menn, m fin achte 2 gode diri a on gwòs lwil. Sa se. Ou konnen m te gen yon ti rès chabon lakay la menn. 2 gode diri, on glòs lwil. M pa t gen chabon, m te gen chabon lakay la. M pa gen alimèt pou m sanbe dife a, m pa gen sèl. Devine kiyès m al mande sèvi m pou m fè manje a. Devine, devine, devine. A monchè, sa fasil menn. Se fanm. Fanm nan menn. Li vide sèl sou ou. Si w wè kòman m fè figi m di menn. M mande manzè 2 grenn sèl yo menn. Ou konnen, on fanm ou t ansanm avè l menn. On fanm ou t ansanm avè l 8 an ou al mande sèl menn. Nou oblije di se pou ka fè on Netflix menn. Sa w konnen ki pi rèd dèyè toujou, man? M pa gen alimèt. E fò m jwenn bagay pou m sanble dife a. Enbesil ou ye monchè. W ap kraze sèl la, w kraze diri a baz, ou moulen w anba don manje epi w bwè dlo ou fini. Yo, ou wè si m te gentan fin tou bagay la, tonnè boule m t ap fout w yon kalòt m ale menm. Non monchè. Yo, e pale n ap pale menm. M pa ka ba w yon konsèy? Men monchè, kot konsèy ou ban m nan? Yo konn kraze diri ansanm avèk sèl anba dan, men. E wi, e lè w fin sanble dife a? Sa w konnen, men? M di w m pa gen alimèt pou m sanble dife a. Tonnè boule m, men. Bon, gon bagay ki pase nan tèt mwen. Te gon galon dlo lakay la, men. Tonnè boule m pran galon dlo a, m vide nan chabon an dife a pran. M fè dife a pran, men. M tèlman kontan, men. Tèlman kontan, men. Lè m wè dife sa fèt, men. Ki kote ou vide galon dlo a? Nan chabon an, men, m fè dife a, men. Kot sa w pa ka konprann nan, men? Wè, wè, nan raje m ye, kòm yo di raje gen zòrèy, m ta gentan fout ou yon kout wòch, baz. Pa fè m sa ankò. Poukisa? Non monchè, m tou gen pwoblèm an men, nou ap vin ban m pawòl pou. W ap pale de pwoblèm, ki pwoblèm ou gen? Di m sa m ap ede w. Dayè, sonje m te gen. Mèd monchè. Ya de kòb m ap pale w menn. Yo, yon ti kouzen m wi menn. Pale de ti kouzen w la, papa, pa ti tan. Pandan m ap di w sa menm, depi maten m poko pran. Kòman sa fè? Yo men, yon ti kouzen m baz. Non, m pa sou afè w la men. Wi, pale non. Yo wè, yon ti kouzen m men. Yo, baz, misye tèlman konn jwe boul men. Ti kouzen w lan wi. Yo baz, ou konn tande pale de Nazon. Wi, Nazon se yon jwè ki nan seleksyon ayisyèn nan. Vwala. Gen Saba. Gen lòt nèg la ankò. Donald Guerrier. Gon lòt ti piti ankò. Eksperyans, baz. Nèg kraze tchet. Yonn nan nèg sa yo poko ka nan pwent pye misye non, baz. Bon, pèp la kòmanse ap fè foto. Pèp la kòmanse ap fè foto avèk. Ti kouzen w lan. Ay misye, y ap fè mayo ak misye. Wè misye tèlman anraje menn. Pandan misye ap jwe foutbòl baz, misye voye yon mesaj bay Messi, Neymar, Cristiano Ronaldo. Li di nèg yo, yon vòs. Li tankou, li fè, li tankou ou konn lè w ap bezwen pataje yon mesaj pou tout moun. Ou just fè yon gwoup pou yo. Epi, epi li lage vòys la. Li di mesye, sa k ap fèt? Li di mesye, wè la, m apèn antre nan foutbòl la la. Wè si se Bondye n ap priye, priye Bondye. Si se satan tou, ti bout la n ap limen, limen ti bout la paske m pral wè foutbòl la baz. Yo men, lè m tande mesaj sa m sezi men. Palan de sa, lopital la m soti baz. Ou kòmanse yon bagay ou pa fin fini. Non, lopital la m soti men ou pa ou pa konn sa m sot fè lopital la monchè. E ti sirèt la ou wè m ouvè a ki fè w ap pale konsa menn? Ben wè talè a, ok, talè a sa m te di w. Yo, sa w sot fè lopital la menn? Matant m ka akouche wi menn. Matant w la wi? Wi. Kilè matant w la ki te akouche sa? Oh, matant m akouche ti kouzen m nan wi menn. Matant w akouche ti kouzen w lan, sa vle di kòman sa? Ti kouzen m nan menn. Sa ti kouzen w lan genyen? Matant m akouche misye menn. Yo baz. Yo, se rèl wi gen lopital la baz. Misye fèt san pye wi baz. Tèlman misye fò, misye fèt san pye papa. M pa konn kòman bagay sa. Ti kouzen w lan ki fèt san pye a wi? Oh, tèlman. Se pa ti kouzen w lan di m ki konn jwe boul ke Dickens Nazon, ke Guerrier, ke Saba. Alèz baz, alèz baz. Epi fèt san pye. Misye fèt san pye baz. M pa konn kòman sa fè rive la baz. An misye gen la. Tonnè boule m si m te gen alimèt m t ap fout met dife sou. Bon enben yo gen. Men yo. Tonnè boule m si m te gen alimèt m t ap fout dife sou ou. Men m pa gen pwoblèm avè w non baz. Ou kaka menm fye. E sa w panse? Ou ban m yon pawòl, ou fè m konnen w sanble dife ay dlo. Depi kilè ou sanble dife ay dlo? Mwen m pa ka di w ti kouzen m nan fèt san pye tou. Pran blòdè pou makak mwen. Pran blòdè pou makak. Vi a se 1 a 1 ye baz. Ou pa ka ban m yon gòl m pa remèt ou non. Si fanm an la te vin la m ta byen kontan wi. Pase m wè zannimo ye sou raje nan raje la.